Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depann de kilè wap gade videyo sa. Se toujou sou chanèl Nathan Pierre 205 lan ou ye, chanèl ki la pou enfòme w e fòme w la. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, kote ke mwen vin montre nou kòman ke ou ka fè 4000 è ke YouTube mande pou ou fè pou ou ka monetize chanèl ou a byen, byen rapid. Byen rapid. M byen presize pou nou, byen rapid. Se yon bagay ki pral pran ou 4, 5 mwa depi ou vle fè l, ou kapab. Le pi souvan, m pa toujou renmen pale anpil nan videyo m yo. Men, sèlman sèvis m ap mande w pou nou pa ret twò pale anpil. Si ou twouve ke videyo sa ke m pral fè a, li itil ou, demonstrasyon sa ke m pral montre w la, kòman pou fè 4000 è sa, si ou twouve ke li bon, m ap mande w silvouplè, ede m pataje videyo a, pa bliye fè zanmi w, fanmi w abòne ak chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou. Se sa sèlman k ap itil nou e se konsa tou w ap ede nou grandi ansanm. San pèdi tan, bon m al montre nou kòman nou ka fè sa. Pou fè sa, w ap bezwen ale sou kont YouTube ou a, men sèt fwa si se pa aplikasyon YouTube la non w ap itilize, w ap itilize Google Chrome. Lè w ouvri Google Chrome nan, lè w rive la, ou prale sou 3 ti pwen ki anlè telefòn ou an, anlè adwat telefòn ou an, w ap klike sou 3 ti pwen an, w ap mete telefòn ou an an vèsyon òdinatè. Vèsyon òdinatè. Depi w pa mete l sou vèsyon òdinatè, ou p ap jwenn li. Ann ale, vèsyon òdinatè. Kounye a la ou prale, w ap moute sou www.youtube.com. W ale. Ann kite l mache. Men ni mezanmi. Aktyèlman la, li dirije m rapidman sou YouTube. Men nou wè la, m rive sou YouTube la, se kòmsi mwen te sou YouTube sou yon òdinatè. La, m pa gen vèsyon telefòn la ankò. Se sou òdinatè m ye. Lè w rive la, kisa w pral fè? Ou prale nan ba de rechèch la. Lè w rive nan ba de rechèch la, w ap antre non chanèl ou a. Se pa non chanèl ki konekte sou telefòn pandan w ap fè sa, silvouplè, mezanmi, m vle nou byen konprann. Se non chanèl ke ou vle fè 4000 è sou li a. Pa egzanp, non chanèl mwen an ki se Nathan Pierre 205, si m bezwen fè 4000 è a sou li, se yon lòt chanèl pou m moute sou telefòn nan, epi sou chanèl sa pou m al tcheke Nathan Pierre 205 lan. Jan nou wè m fè l la, la m tcheke chanèl mwen an konsa. Li moute konsa. Men, ban m di nou yon ti bagay. Le pi souvan, nou te toujou konnen ou pa ka li tout playlist videyo yon chanèl sou YouTube, sou telefòn. Nou te toujou konn sa. Ebyen, se sekrè sa a mwen pote pou nou jodi a. Mwen vin montre nou kòman ou ka li tout playlist yo sou telefòn ou san okenn difikilte. E figure w byen, si ou ka li tout playlist yo sou telefòn ou, si ou gen videyo sou telefòn ou an omwen ki dire 20 è de tan, an nou pa di yon videyo non, men tout videyo yo an tou, li ka dire yon jounen pou yo pase. Gen videyo moun ki gen anpil videyo ki ka dire menm 2, 3 jou menm. Ou gen dwa byen chaje telefòn sa a, oubyen ou ploge telefòn ou, ou pase tout, ou mete tout playlist yo pou l jwe, epi ou kite telefòn sa ou pati, ou te mèt fè 1 èdtan, 2 èdtan deyò, ou te mèt fè tout jounen an deyò, telefòn sa ap toujou jwe. E kisa l ap jwe, se videyo w yo. Bon, m montre nou kòman pou nou fè sa. Lè w fin mete telefòn nan an vèsyon òdinatè, o, sa k pase la? Ou al chèche kont ou a, ou wè li moute la konsa, sa se kont mwen menm m vle gen 4000 è sou li a. Mwen klike sou non kont lan, li moute konsa. Imedyatman li moute konsa, kisa sèlman ou gen pou fè? Ou bezwen sèlman la, ou wè la, se tout playlist videyo m yo, tout videyo m gen sou li yo la nèt ki moute. La, ou bezwen klike kote ki make Tout regarder. Tout regarder. Imedyatman ou klike sou kote ki make tout regarder, imedyatman menm, videyo yo ap kòmanse pase. E pase, y ap kòmanse pase, y ap pase youn apre lòt. Menm si w te genyen 100 videyo sou chanèl ou a. Ou mèt mete sèlman telefòn nan ap jwe. Depi w fè sa m di w fè a la, make tout regarder, epi w al travay, ou ploge telefòn nan nan chay depi w gen entènèt, ou gen chaj, ou te mèt fè pou telefòn sa, ou te mèt fè yon semèn deyò, semèn sa w fè deyò a, telefòn nan ap rete la, l ap jwe e l ap ogmante è de tan ou yo. An nou di byen, si pa egzanp, ou ta genyen 2 telefòn lakay ou met jwe, 2 telefòn sa yo ta ba ou 24 èdtan chak jou, imajine w pa jou 2 telefòn ap ba w 48 è de tan, 4 telefòn k ap jwe, w ap gentan wè konbyen l ap ba ou. L ap ba w prèske 96 è de tan. Ou gentan wè kòman l ap ba ou l, yon bagay konsa. Mezanmi m pa tèlman fò nan matematik mwen. Ou menm k ap kontwole pou wè, si w gen 2 telefòn k ap ba ou 48 è de tan chak jou, nan konbyen mwa w ap ka fè 4000 è sa? E pa bliye tou, ou gen moun k ap gade w sou chanèl ou a tou. Si w gen moun k ap gade w, m panse w ka fè l pi rapid toujou. Si ou menm ou ka bay tèt ou 2, 3000 è de tan nan yon mwa oubyen nan 2 mwa, m panse rès moun yo ap ba w rès la byen rapid. Bon, m fè pa m nan jwe pou nou wè. Sèlman m bezwen klike sou li konsa. La a, dènye videyo ke m te apèn mete sou chanèl mwen an la kòmanse jwe. Li kòmanse jwe, li gen pou l al kanpe nèt lè l rive sou videyo ke m te premye mete a. Lè tout playlist la fin pase nèt, li gen pou l kanpe. Konsa, mezanmi, li parèt trè fasil pou nou fè 4000 è a. Se videyo sa ke m te vle prezante nou jodi a. Nou genyen anpil bon videyo pou nou toujou. Nou gen anpil bagay ke mwen sere pou nou toujou ki poko janm sòti. Bagay ke n ap itil ou, ki ap itil ou grandi chanèl ou, ki ap itil ou konnen kòman pou byen fonksyone ak chanèl ou a. Pa egzanp, men yon videyo ke mwen genyen pou m fè pou nou trè byento. Nan videyo sa mwen pral eksplike w nan lwa ke YouTube gen pou li ajoute 10 desanm k ap vini la. Mwen pral montre w kòman ke ou dwe konfigire kont YouTube ou a pou YouTube pa fèmen l, pou ou pa pran sanksyon nan men YouTube. E se si, daprè sa ki di nan lwa ki pral vini yo, gen anpil moun ki gen dwa gen chanèl YouTube ou e ou pa janm ka monetize l. Mezanmi, kòm se pa sa m vin pale nan videyo a, mwen jis ban nou yon ti apèsi, m di nou ke se sa m gen pou m pale nan yon videyo ki trè byento. Pou sa fèt, videyo sa m fè a la, fòk nou ankouraje m pou li pou m ka fè lòt videyo mezanmi. M ap ret tann nou mezanmi, al gade videyo a, pataje l, fè lòt moun abòne ak chanèl la, kite kòmantè pou mwen, pou nou di m sa nou te renmen nan videyo a. E n ap kwaze ankò pou yon nouvo videyo mezanmi.